depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Mwen kontan pou m salye nou. M ap di a chak grenn abòne m yo bòn ane. Ke Bondye pwoteje nou, kache nou anba pwoteksyon divin li. Menm Bondye ki te pwoteje nou an 2023, ke li pwoteje nou an 2024 la. Ke tout sa nou pa t gentan regle an 2023, ke Bondye fè l pou nou ane sa 2024 la. Mwen retounen avèk yon lòt ti videyo. Videyo m pote pou nou se salad makawoni. Se jan n ap gade la, se tout engredyan sa yo n ap bezwen pou nou kapab fè salad makawoni sa. Mwen genyen zonyon, epi m gen zonyon, mwen genyen piman dous rache, mwen gen peti pwa e peti mayi, mayonèz, krèm lèt, lèt talo, makawoni epi queijo, ki se fwomaj, ok. La nou pral pase a resèt la byen rapid, ok guys. La mwen deja, dlo a deja sou dife. Mwen mete dlo makawoni a, kisa mwen mete? Mwen mete yon ti sèl e 2 dan lay pou mwen fè salad makawoni sa. Ok, ou ka mete pwawo tou si ou gen pwawo, mwen pa gen pwawo, mwen pa met pwawo. Ok. La mwen deja ajoute makawoni m nan. Kounye a la m ap kite li bouyi aprè pou m fè salad la. La mwen pral prepare sòs bechamèl la. Mwen ajoute yon ti bè pou m kapab mete tout engredyan yo. La ok, mwen ajoute pwavon epi zonyon. M ap kite li pou kèlke minit aprè pou m ajoute lèt, pou m ajoute fwomaj. Ok, ann swiv avèk mwen. La mwen ajoute lèt la. Mwen prale ajoute mayonèz, krèm lèt, fwomaj, aprè pou m kapab fè salad la. Ok mes amours, ann swiv ansanm avè m. Ok mes amours, la mwen deja ajoute fwomaj. Epi kounye a la m ap kite li bon, m ap kite li byen epè pou mwen kapab fè salad la. Ok mes amours, la mwen ajoute tout bagay yo ladan nan sòs bechamèl la. Kounye a la, m ap kite l bouyi pou l bon pou m kapab fè salad la. Ok mes amours. La makawoni an kontinye ap bouyi, m ap kite l byen kwit paske mwen pa mete l anba fou, paske se salad makawoni li ye, se pa gratine. M ap kite l byen kwit paske m pa pral mete l anba fou ankò. Ok, m ap kite l byen kwit, dakò? Ok, men sòs bechamèl la, li prèske bon, li poko fin epè. La mwen deja ajoute tout engredyan yo ki se peti pwa, peti mayi, 2 grenn òldòg. Mwen fri òldòg la epi mwen rache l, mwen mete l ladan l. M pa t di nou, m pa t montre nou òldòg la nan tout engredyan yo. Epi mwen ajoute yon ti òldòg. Si w gen òldòg, ou kapab ajoute òldòg, kèlkeswa sa ou genyen kòm vyann, ok. Mwen se òldòg la mwen genyen, mwen ajoute òldòg. Ou ka mete, ou kapab ajoute lòt vyann ke ou genyen, ok. Mwen se òldòg la mwen genyen, mwen ajoute òldòg. La, mwen prale mete sòs bechamèl la. La, jan n ap gade a, sòs bechamèl la deja prè. Mwen prale mete tout ansanm epi pou m kapab fè salad sa, ok. Ok, mes amours, men salad la. Salad la prè, mes amours. An nou al manje ansanm, ok? Se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Ke Bondye kapab pwoteje nou, ok? Se la mwen mete fen ak ti videyo a, bye bye. N a wè nan lòt ti videyo. Se te Rose Katy Cuisine. Ciao, à la prochaine.